Kijan nou ye la? Kenbe? M te pwomèt nou pou m fè yon ti gade avèk nou. Kijan bagay yo ap mache. M p ap ret anpil non, paske m te vle nou konnen pètinaman ke zafè kidnaping nan se yon bagay ki reyèl. E m pa t fin fè nou tande vwa a. M pral wè si m a fè nou tande li. M wè si m gen vwa a la pou nou. M pa ban nou la, paske pou nou ouvè san la. Pa di m pou m pale fò a lè sa. M konnen nou. M konnen nou. Oh, pa pale fò. M pa gen pou m pale fò. M pa ka pale fò dayè. Ok? M pa ka pale fò. So, bon, tann mwen la. Jean-Claude Vaval. 30 segonn, Otolak. Ban m tou di nou yon bagay pou m ede nou fè yon bagay la. Battery. Fòk sa fikse. Se sa. Ok. Now you can do what you want to do. Ok, m pral fè nou tande vwa ke m resevwa yo. Nou menm tou, nou gen dwa pataje l, you know. Se sa. Pataje yo, jan n vle. M konnen ke gen anpil nan nou ki pa konn, ki pa vle tande larezon. Bon, pou nou menm, nou panse ke zafè kidnaping nan se yon bagay ki gen jwèt ladan l, m pral fè nou tande kèk vwa. E fò m tou di nou tou ke yo tout kote sou Facebook. A wi, ou wè yo kòmanse joure tou. Konprann? Yo kòmanse joure. Yo kòmanse joure, mwen menm, mwen menm m pa pè yo. Ok? M konnen se yon sakrifis ke m fè pou m pran pozisyon sa a. M pral fè nou tande. Tina Jamana, ou fou nèt. Li nan chanm li, cheri. Zazou kouche. Li pa kouche non, l ap fè devwa. M pa anniye li. Ok? Ban m fè n tande pou mwen. Paske nou poko konprann sa k ap fèt la. Ban m fè n tande sa k gen la. Pou n konprann sa k gen nan lari a. Enjoy nou. Ban m fè nou tande yon bagay. Ban m fè nou viv sa k gen la. Enjoy. Ah, ay, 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 m poko bezwen sa. La. Pitit van, kouman w ye la madanm? Jodi a manman pase anba woulo konpresè a wi kòmè. Sa l ye mesye an ki te pran randevou avè m pou li vin kafou ayopò. M la lè m rive kafou ayopò konnen. Apre sa m tou kanpe kote y ap rele machin Petyonvil yo. M la pou m pran yon machin pou m vini, m monte yon ti kamyonèt yo. Ti kamyonèt ki fèt tankou kanapevè yo. Epi m monte yo makomè. Epi kounye a la nou 10 vin monte nan van. Epi apre sa, gen yon dam ki di chofè ale non apre lòt 2 moun nan nan wout, ou konnen wout sa pa bon. Kounye a la l ale, lè l rive, kounye a lè li fè yon ti rive pi wo, 2 moun monte devan l lan epi 2 dye monte dèyè a. Men depi moun yo monte a kè m kase vap, kounye a m di Bondye, nan kè m la m di Bondye ou kwè sa m panse a, epi yon ti moman lè yo fè yon ti avanse, epi lòt la di konsa, sa n genyen n ap gade m nan? M te chita kot yon ti manmi, li di, manmi an pa reponn, li gade mwen, manmi an peze m la, li di, pa reponn. Epi kounye a lòt la di konsa, ki kaka chofè a ap fè devan la? Lòt salopri sa yo k chita devan, yo pa konnen pou yo di mesye a, pou yo di chofè a ki wout li fè pou l antre nan baz. M di men tenten. Mwen makomè pandan sa epi gen youn ki te gen yon bèg nan men li, ti bèg la yo gentan plen ti bagay twal, sèlman se tounen w sèlman, sèlman tounen w pou w respire. Apre sa al foure l nan tèt ou, m pa konn anyen. Lè m rive, m pa konn ki kote m rive kounya. Depi 11 è pral 11 è edmi. E talè ap vini la wi. E Bondye k mete m deyò paske sa fè m mal gen 3 elèv lekòl nan machin nan. 3 elèv lekòl nan machin nan sa fè m mal kounya. Lè yo rive yon kote. kote yo boure nou, ouvri pòt, pouse nou anndan. Kounye a, apre yon ti tan, epi kounye a lòt la di konsa, fò n al di chèf la nou pot koli yo. Kounye a la menm, m tèlman sezi, m pipi sou mwen, m tonbe pipi sou mwen, lòt la di talè w ap kole. Di mezanmi m pa gen lajan, m pa gen, li di talè w ap kole. Kounye a la, apre yon ti tan, bagay nan tèt mwen, e m tande vwa mesye a vini, li di jenòm nan di konsa, m pa di nou lè m ap fè afè m piga n deranje m, li di e pa anyen non chèf la, m t ap di w m vin ak koli yo. Epi, mesye a di konsa, lè m vini, kounye a lè e youn pa youn, pou yo mande nimewo paran w. M di l m pa gen telefòn. M di l m pa gen paran k gen kòb. Li di talè w ap gentan konnen. Lè m rive kot chèf la, li di kòm se separeman y ap pale avè w, separeman. Epi nan chanm kote yo rele w la pa gen moun la, se yo menm ki la. Epi nan chèf la di konsa, sa se pa yon moun m rekonèt. Epi m di konsa, m di men m pa rekonèt tou. Epi li di lòt la konsa, retire kagoul la nan figi l. Lè l retire li, epi kounye a la li di, o, ou pa rekonèt mwen? M di non. Li di ou pa rekonèt mwen? M di non. Men li di konsa, manman w pa te jwenn kafe koule ti jo? M di l wi. Li di, ou pa gen pitit ou k rele Vanessa k ap travay labank? M di l wi. Li di konsa, mesye yo konsa, epi li di, pa pipi sou ou, pa bezwen pè, m pa fè w anyen, paske lontan lè afè nou pa t bon, nou menm konn achte ti kafe sa Elena menm peye nou pa peye. M di e vre? Kounye a la, li di konsa, ou pa konn sa ki rele mare kafe, ki t ap travay mal nan dwàn malpas. E dèfwa lè l wè avè nou, li fè woulman avè nou san l pa menm konn kisa n ap mennen. M di l wi. Kounye a la, apre sa, li di lòt la konsa, foure bagay la nan tèt li, w a mete l deyò. Kounye a, m met ajenou pou m di l mèsi. Pou m di l mèsi, Vanessa. M santi m pa ka sipòte ankò, m wè kote m t ap mouri. Paske si m di Bondye, si moun sa yo pran m la, pou y al kouche m, tout moun sa yo al pase sou mwen, m santi m p ap viv, m ap mouri. Epi, Bondye fè mete m deyò. Lè lòt la vin mete m deyò, lè l rale bagay la nan tèt mwen an, kounye a e lè sa a m wè se m wè se Dèlma 24 mi. Damou nan machin, kounye a la menm lè m moute machin m ap kriye, m ap di moun yo konsa, e ki kote m prale? Ay kounye a m rive la. M tèlman sezi m pa konn pase kisa ankò m di Bondye mèsi m tèlman sezi mezanmi. Nan lajan y ap poze kote m ta pral jwenn lajan yo. Lè m santi m met ajenou nan pye mesye a pou m di l mèsi, li di m rekonèt ou vi koz ou pa rekonèt mwen. Li di banm, m di l konsa enben. Menm lè l kenbe granmoun yo, men 3 ti jèn fi yo lage yo non. Li di konsa, e moun nou konnen, ale nan wout ou, e moun nou konnen nou fè sa pou li. Aprè sa konsa nou pa fè anyen pou moun ankò, ale nan wout ou, chak moun gen afè yo y ap jere. Tèlman sezi m a yon tèt fè mal. On kiyè sèl sot pran m ap fè yon kafe la pou yon kafe anmè. Mwen sezi mezanmi moun pa ka mache nan peyi a la kafou a yo pran wi. Lè w fin tande sa kòm moun. M pral fè nou tande. Lè w fin tande sa kòm imen, kijan w santi w? Ou santi ke ou alabri? Lè w fin tande sa, sa w sot tande la, kòm moun, kisa w di tèt ou? Èske w di tèt ou ke Leta ap kite nou fini sou pye? Fòk mwen di nou ke m konnen m kreye anpil ènmi. Tout moun, tout moun ki kont mwen pou dosye sa a, m tou di w, ou anfas mwen, m anfas ou. Gen yon jou k ap vini, m ka mouri, m ka pa egziste ankò. Ayiti gen pou l bon, men ou, w ap anba tè. M konnen ke gen de moun, lè bagay yo te konn pale, yo te konn se te blag. Gen de moun ki te konn di se blag, se politik. Pa gen kidnaping vre. Se montaj. Mes chers amis, dosye kidnaping nan, se du vrai. E ou konn sa k vekse m nan kesyon sa a? Kijan fè mwen menm ki deyò peyi a, bagay sa a vekse m, m jwenn tout enfòmasyon sa yo. Radyo nan peyi yo pa, laprès. Laprès pa konnen yo. Radyo yo, se pa, e pè yo pa pale. Enben ok. Enben ban m ba nou ti jèn fi a na konprann sa sa vle di. Ban m ba nou ankò non. Tande pou nou wè. Antouka. Ban m ba nou non. Kote m ye la? Hey, relax. Wi alo. Wi sa ke se men se sa ou pa piblisye lakay mwen la mwen m pa gen bò lakay mwen la non paske mwen wè bon m mwen bezwen kòb la ni m bò 3 minit demen si Dye ve oubyen lendi si Dye ve patnè depi m pa jwenn kòb la nan men yo mwen m pa kenbe bò lakay mwen menm patnè m ap tou pini l pou patnè m pa ti tan tande paske isit la men nou pa gade konsa la isi an la. Ebyen de tout bon m diw rezon ki fè mwen poko janm kapab al pran nan se pa sitwayen isi a isi a isi a isi a nou pa gen bò la ok ou tande sa map di w la Eh frè pam frè pam. Ou wè sa jovenel fè ou wè jovenel gen 15 15 blende ebyen patnè men nou pa nan blende nan pètèt ou pral pran ti tan tande ou pral pran kako w la tande Banm di w bagay frè frè eh nou pa gade mo yo la tande nou menm frè pam frè pam frè pam banm ban mwen yon minit ban mwen yon frèm frè pam ban mwen yon minit poum pale avèw silvouplè Ok m kapab konprann vrèman vre ke ou mande yon kòb, men. Pale, pale cho, pale cho, yo, lajan, lajan, pale, yo, gade, gade, gade sitwayen. M pap baw manti. Nou menm nou konn apre Bondye pa tande sa k vini nou fè l. Nou pap baw manti. Se lajan pou pale. Si w pa gon bagay w ap pran ti banm limit lan la demen si Dye ve, m pap baw manti oubyen lendi si Dye ve li pase, m baw dènye lè. Pase sitwayen al pran mò w lan. Ok? Men nou pa sèvi a sa yo isi. Ok, m kapab konprann, m kapab, m kapab konprann, m kapab, banm di w yon bagay, m kapab konprann sa w di an, m kapab konprann sa w di an, men imajine w byen ou gen fanmi tou, ou te kapab nan pozisyon. Sa w di mesye? Banm di w yon bagay, dayè m konprann sa w di an, mwen menm m pa, m poko pote kòb la, se kòb la ke m poko genyen, pran yon ti pasyans pou mwen paske m poko fin ranmase kòb la, m pa se bon kòb mwen te genyen la sere. Ok, banm di w bagay, banm di w bagay. Ki valè tan, ki valè tan ou gen ti kabrit la nan menm isi an la? M gon semèn isi an la, mwen menm m pa gen gadavou mwen menm, paske m bezwen plas la, ok? Paske isi a m pa gen anpil kote pou m mete mwen menm, se annik retire m retire m fon lòt. Paske banm di w, imajine w tout moun ke m eseye mande kòb prete m poko ka jwenn li, pran yon ti pasyans pou mwen silteplè, pa maltrete m. Mesye sa se biznis pa w, ok? M pa ba w regle travay mwen mesye, m pa ba w biznis pa w. Pote kòb pou mwen mesye, ok? Lendi vin pase vin pran mò la, ok? Tchaw! Tchaw! M pa pale anpil a moun. Nou pral sezi tande ki moun ki Jean Claude Norval jodi a. Mwen menm, m tèlman se yon moun ki pa plezante avèk lè m kwè nan yon bagay oubyen m ap mennen yon envestigasyon sou li, lè m ap dekòtike l. Èske nou konnen ke voice sa a, li very puzzle, li puzzle mwen, li yon ti jan poko klè pou mwen. E m pral fè nou konprann li pou nou ede m Atchè! Lè m di nou petèt gen moun ki gen dwa pwofite de sikonstans lan, men konsa tou! Li gen dwa vrè. Men mwen menm, mwen gen yon bagay ki gen yon question mark ladan l. Ou konn ki question mark li ye pou mwen? Nan dosye kidnaping, lè yo kidnape yon moun, m pa kwè moun nan ka oze pale pandan moun ki kidnape l la ap negosye oubyen paran an ap anrejistre vwa moun nan. Tande sa m di nou an wi. Pran san nou byen pou nou konprann. Nan dosye kidnaping, lè moun yo kidnape a nan men ravisè a, lè ravisè a rele paran an, èske ou ka tande vwa moun nan nan background? Jiskaprezan m pa di ke ti dam nan yo pa kidnape l vrèman. Men tèlman m tande voice la, voice la reveye yon sizyèm sans lakay mwen pou l fè m poze tèt mwen kesyon sou kidnaping sa a. Enpòtan. M jis fè nou fè remak sa a. E wi, Kenzie Love di gen oto kidnaping e wi se vre, gen moun ki fè, ki ranje avèk zanmi yo, fè kidnape yo, men mentnan, mentnan, gen de moun ki yo menm tou, se de moun ke yo kidnape pou de bon. An m di nou yon ti bagay. Ayiti se yon peyi m fou pou li, m anraje pou li. Guys, ki enterè m genyen? Hein? Ki enterè m genyen pou m ap aranje m, pou m t ap fè peyi m sa? Pou pa gen kidnaping epi m ap di wi genyen, genyen, genyen. M pral refè n tande vwa a. Bon mwen m pa nèg, m pa yon ti dyòlè. M pa yon pedan. M pedan? M pa kwè. Men m tèlman afon nan zafè law enforcement, m tèlman renmen l, m se yon malad tèlman m gade movie. Li reveye lakay mwen ok. Non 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 Nadine Flon fon ti relax fon ti poze nou pral tande vwa a ansanm. Foto k soti avèk vwa sa sou WhatsApp la paske pa bliye pou leta leta pa renmen sa kap fèt la lè wap montre ke gen kidnaping nan peyi a. Ou wè kounye an absè a pete nan figi leta. Paske leta pat twò vle sa pran lari. Men e pa mwen k lage l. Leta montre feblès li e ke kidnapè yo ap kidnape moun. Chubby Joseph di m kidnapè yo anba live la. Men wi yo anba live la. Y ap enjoy yo tou. Bon mwen menm mwen di yo. Yo ka enjoy yo. Sèl sa yo fè, m jis di Ayiti orevwa. Ke Ayiti pòte l byen. Ok. Ok. Ke Ayiti pòte l byen. Mentnan, kisa n ta sipoze fè kòm pèp, kòm moun? M pale avèk yon zanmi m talè a, li di m Jean Claude Vaval, sa m ap ret fè Ayiti? Hum? Non Nadine Flon relax, foto wè k tap mache kouri a, ti gason an te ka mouri vre men e pat foto a sa. Se foto yon timoun ki te pran yon kout kouto nan kanaval Wanament. Mph. La map jwe, map jwe byen. Paske m pa ta renmen demen si Dieu veut pou map fè rimè kouri pou m parèt lèd. Ou wè la a, m vle pote viktwa sou Leta a. M p ap ba Leta a ankenn wout pou l montre se mwen ki t ap vann kidnaping nan. Kidnaping nan egziste. Sepandan, gen de fake kidnaping tou nan lari a. Gen plizyè tip de fake de kidnapping. Gen fake kidnapping, se de moun ki fè kidnape yo pou yo fè kòb sou paran, sou moun lòt bò, sou dyaspora. Ok? Men gen de kidnapping tou, ke moun tou pran plezi lage sou WhatsApp pou regle zafè yo. Pandan se tan, bon dosye kidnapping yo pa pale. E se la ke je voulais en venir. Gran dosye, gwo koze. Ok? Yo pa pale. Ban m ba w poukisa. Premyèman, kidnapping k ap fèt la yo, yo gen tout kalite moun ladan yo. Tout kouch konfondi. Aswè a m pral ba w yon ti kalkil e yon ti refleksyon pou w aprann. Tou fè pou genyen l. Si ou pa yon moun lontan, pa t gen okenn amitye avèk l, ou pa nan monte machin a moun ke w pa konnen. Moun ap enga wout ou wè l ap byen mennen, ou te mèt grangou, w ap mouri grangou. Pa konn kote l jwenn kòb li, fè respè w. Ok? Ok? Listen to me. Ou sou gwoup WhatsApp. Fè djòlè. Men sa w posede, men kote w rete, men sesi, koupe m sa sèk. Sa pa ladann. Ok? Aktyèlman, Ayiti gon mizè nwa ladann. Gen de moun ki tou pwofite de mizè nwa la pou yo jere tèt yo. Yon bagay m ta renmen aprann nou. Nèg k ap fè sa yo Ayiti la a, yo gen bòs, yo gen mèt. Yo gen mèt, yo gen bòs. Kijan pou Leta kwape l? I don't know. Solisyon nan men pèp ayisyen an. Solisyon nan men w. Paske gen de modèl bagay ou wè k ap rive w nan, solisyon nan men w. A pa m tande yo kenbe kèk kidnapè la yo boule yo. Zewo tolerans. Zewo tolerans. Tankou m ap gade videyo, yo ta pral kidnape nèg la. Bon, pa gon moun ki gen plak machin sa a. Kòmsi plak machin ap mete pran moun, pran moun, pran moun. Fò m di w ke m gen de ka de kidnaping ke m resevwa la nan telefòn mwen. Y ap envestige yo. M pa ka pale de yo, paske y ap envestige yo. Ok, y ap envestige yo. E pa Leta non k ap envestige l la. Ah! Lè yo pran moun nan, paran li menm tèt li cho. L al dèyè kòb prete, vann sa l genyen. Ok? Okla di m genlè se kèk graten m ap pase nan bonm pwa a. Ou konn sa m renmen avè w Okla? Se yon graten pou m chache kite pou ou, pou w sispann avè m, ok? Wi gen fo plak. Imajine nou ke moun sa a, lè yo kidnape yon pitit li, yon fanmi l, madanm, tankou nèg sa k pral mennen madanm li lopital al akouche, epi yo kidnape l li menm. Bon, nan kisa w lage madanm nan la a? Ki moun ki pral negosye pou li? Pandan, tchéwoo! Kòmsi m wè peyi a, kòmsi de rien n'était. Nou mèt rayi m, fache avè m. Se manchèt nou pou n chache wi. Chak moun sipoze gen 3 4 manchèt lakay ou. Ou mèt tande nèg gen tout kalite zam nan Vilaj de Dye. Jou yo konnen pèp ayisyen gen koulin li nan men l. Ban m reprann ankò pou nou. Si se pou sa nou mèt di adye Ayiti, adye touris. Ok, pap janm gen bagay konsa ankò an Ayiti, zafè touris. Se nan liv. Se nan liv n a wè peyi. And take that to your grave. Si nou pa chache, si nou pa chache kenbe manchèt koulin nou nan men nou, pou n clean peyi a de tout bandi nèt. Kòman pou yon nèg fè oze, li rele tèt li 5 segond, epi li di leta se nan machin prive wi yo te vin dèyè m anba a. Bon, tann mwen. Yon ti vagabon konsa. Yon ti vagabon konsa. Hein? Pèmèt li met leta an defi. Yon ti vagabon konsa met leta an defi. Ki peyi n ap fè la a? Li pèmèt li di leta, o, polis pa egziste ankò, nou pa sesi, nou pa sela. Non! Non! Pèp ayisyen sipoze pran desten li an men. Paske, ban m fè w tande yon bagay. Lè w tande yon moun ki granmoun ap kriye konsa, ban m montre w. Lè w tande yon moun ki granmoun ap kriye konsa, tande. Ban m fè w tande yon bagay. M tande vwa mesye a vini li di jenòm lan di konsa maji lè map fè afèm li ka deranjem li di epa anyen monchè frèm tap di m fin ak li an epi kounya mesye a di konsa fèm vini kounya lè e youn pa youn. Ou wè sa a? Kijan w ta. Kijan w santi w la a? Kijan w santi w la a? Ou tande yon granmoun ki di w li pipi sou li. Atche wo! Mesye nou chita n ap gad bagay sa a konsa. A non mesye, li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Li pa ka konsa. Fòk fon jan pou n gon lòt leta. Nou bezwen gon lòt leta. Non. Nou bezwen gon leta responsab. On leta ki pap kite vagabon, sanginè. Fè, kòmsi, gon moun ki di m, Vaval, ou konn depi kilè m soti? Mwen soti, Ti vagabon lè l kidnape yon moun li mennen yo isit anba a, nan figi leta la. Bon, e bò palè nasyonal wi yo kidnape moun yo, yo mennen yo. Ki kote Vilaj de Dye ye? Vilaj de Dye e bò palè nasyonal li ye. Kòmsi leta chita la a. Bon mwen menm, menm si yo te ban m kou masyal. M t ap livre peyi a bay blan pou yo vide, gade, mande moun nan zòn sa yo, m sorry paske fòk gon sakrifis ki fèt pou peyi a reprann ray li. Se paske politisyen bezwen ti sansal sa yo pou al vote pou yo, mete yo nan, mete bwat bilten pou yo. Tout nèt, lavalas, tèt kale, yo tout. Senatè, depite, yo tout. Yo tout bezwen pou lè eleksyon, menm nèg baz 5 segond yo pral fè yo genyen zòn nan. Nou pa konprann sa k ap fèt la nou menm. Nou sipoze di nou pa nan eleksyon? Ok. Nou sipoze di yo nou pa nan eleksyon? Nou pa nan eleksyon. Nou poko bezwen eleksyon. Peyi a poko ka pran eleksyon. Yon ekip chenapan pral parèt tèt yo pou yo vin senatè, depite ankò la, prezidan nan figi moun la. Non, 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 non. Se pou nou chache manchèt nou, pou nou di moun yo, nous en avons marre. Peyi a pa kapab ankò. Touris bezwen rantre, nou bezwen gen bèl otèl, nou bezwen gen kouran, nou bezwen gen swen sante, nou bezwen lopital. Le jeu fòk sa koupe. Fòk sa fini. Kòmsi pou nou an 2020, nou pa twò lwen Somali non. Kòmsi pou an 2020, pou pwoblèm peyi sa a genyen kote m ap viv la, pou moun pa ka di w ap desann Ayiti, pou w al pran yon ti beny lanmè. Lè w di nèg la, Ayiti gen pwoblèm, li di w, a monchè peyi a pa gen pwoblèm, se sèl Pòtoprens ki pa bon. Nou serye? Mwen ri lè yon moun di m sa. Bon bon nèg defi di m w ap sot Ayiti, ou pral Ayiti, ou desann ou pran machin ou nan èpòt la san kè sote, san pwoblèm. Ou ka pran, ou desann Côte des Arcadins. Tout otèl ap fèmen nan yon peyi, nou chita n ap gade l. Tout otèl ap fèmen nan yon peyi. Depi yon jenn fanm fin lekòl, li pa gen anyen pou l fè ankò, se tann yon nèg pase l nan betiz pou fè bagay avè l, ofri l tout kalite bagay epi pa ba l anyen. Nou chita n ap gad sa. Pa sipoze gen eleksyon nan peyi a ankò. Pa gen afè vagabon pral vin fè kanpay, konsèy elektoral, non, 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 se fini. M pa konn sa n ap fè. Si n ap chache yon gwoup moun, nou di yo, men sa nou ba nou kòm fèy de wout. Si se de saj, paske peyi a gen moun toujou ladan l. Pa sipoze gen eleksyon la ankò menm. Pa sipoze gen afè eleksyon pou senatè. Se tou kraze palman an, sa pa egziste ankò li menm. Menm pou yon bon 15 an. Je reprends. Mwen menm mwen di, pa sipoze gen afè eleksyon, moun ap vin di m Vaval sa w panse de entèl, de sesi. Pa d'eleksyon. Fini bagay sa a. Se pi gwo mati nou, se pi gwo kansè peyi a, zafè eleksyon sa a. Nou sipoze remèt peyi a ba yon gwoup moun, di yo men sa nou ba w dirije. E men fèy de wout nou. Nou pral fè tan, tan, tan. Premye bagay nou bezwen, se yon odit de leta. Yon odit de leta depi le départ des Duvalier, 86 jiska jodi a. Nou bezwen yon odit sou leta de 86 a 2020. Yon odit san politik, yon bagay pwòp. Nou pa bezwen okenn moun nou te konn wè deja devan moun. Epi nou di yo, e koute, manchèt nou la n ap veye. Paske fò n klin bisantnè a, nou bezwen bisantnè a. Nou bezwen zòn sa. Nou bezwen ke lè yon moun pral nan sid, fò l ka ale a kè poze. Se brile yo oubyen koupe tèt yo. Depi n pa janm vin a sa, nou pa gen peyi. Ok? Ban m reprann pou nou ankò. Depi nou nan kite vagabon sal m te wè bò lanmè yo retounen vin nan afè eleksyon, dayè mwen menm mwen di w, depi w wè m sou wout sa, m tou sou wout sa nèt pou kounya. Pa gen zafè eleksyon, m tande nèg pral tounen pou y al nan sena, yo pral pou depite. Non! E fòk radyo an Ayiti yo kòmanse preche sa. Nou pa nan eleksyon ankò. Nou bezwen yon gwoup moun ke nou pral remèt peyi a sou kondisyon. Men ki ministè nou ba yo. Yon konsèy dirije peyi a, nou bezwen odit, nou bezwen pase men nan leta, taboula raza. Si yon nèg bezwen fè kanpay, tounen nan peyi w al manje sa w te fè. Nou pral clean peyi a. Nou pral clean peyi a de tout kalite vagabon, de tout vòlè, visye, ti grangou, souflantchou, kidnapè, bandi. Ok? Depi nou met nan tèt nou, nou nan zafè eleksyon ankò. Depi nou met nan tèt nou, ke se tann n ap tann vagabon monte sou pouvwa, oubyen n met premye minis, nou nan menm lòbèy yo, yon jou n ap leve se moun n ap manje. Nou gen pou n manje moun. E kidnapè, se yo k ap sèl chèf. Bòn nwi tout moun. Kenbe la. Babay.